M kite pa nan kay la. Mwen wè sa va. Oh! Papa! Papa sa w genyen? Pitit mwen. Sa w genyen papa? M pa santi m byen non. Oh, enben sa w genyen? Depi avan yè m pa byen. E pa senti w mare papa m wè. Wi. Men, kòman w ye konsa papa? M byen menm. Enben sa w genyen? Depi avan yè m te pran kout klè m pa di moun sa. Oh, koute m di. Enben bon al pran dlo m voye nan vizaj ou papa. Wi. Mezanmi oh. Mezanmi oh. Mezanmi oh. Yo, yo, pa gen bagay, pa gen bagay. Yo, yo. Pa gen bagay, sa gen, sa gen. Monchè, papa m ki pa byen la menm, m vin la menm papa m pa byen la menm. Oh, sa byen gen. Figi papa m la. Sa gen menm. Yo. Sa byen gen. Men dlo a wi. Sa byen gen. Men dlo a papa. Papa men dlo a wi. Sa te gen, te malad. Ou pa konn fè. Men l ap tranble wi mesye. Papa men dlo a, sa ou pa bwè dlo a? Bon, te manje nan men mwen, te manje nan men mwen. Sa pase papa? Sa k fè sa papa? Sa gen pè a, w ap lage nou konsa pè a, oh. Sa k fè sa papa? Pa fè sa, nou pa gen lajan menm. On sèl, on dènye mo m te gen pou m te di nou, on ti kòb m te touche nan men madan Jòj, on lajan sòl. Lajan sòl? Hein? Kòb la nan. Nan ki bò, kisa? Ki bò? Nan. Hein? Nan, ki bò li ye? Ki bò kòb la? Mezanmi, oh Jezi. Lajan sòl li touche on pil kòb wi menn. Mwen m ap leve men. Nan, kisa k Pa kote, kote. Nan gèt manman nou te panse m te mouri.